fòtman, gen moun ki legliz se lemonn yo ye. M pa konn si w la, Bondye beni w. Wè, tande byen, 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 byen. Se menm jan an y a pral di w la a, si w remake kèk moun k ap sèvi Bondye oubyen k ap mache legliz, wè moun sa a pa gen okenn konpòtman, se konpòtman yon moun ki pa konvèti. Moun sa a, ou pa dwe zanmi l nan aksyon li. Bondye beni w. Zanmi lemonn lan, pa egzanp nan monn, moun, moun, moun ak moun. Moun ki pa konvèti a, ou ka alèz avèk li, ou ka byen avèk li. Men, lè yo pale w de zanmi, zanmi se yon moun pou fè konfyans yon fason. Se yon moun kote l envite w fò w ka prezan la. Kèlkeswa kote l envite w, fò w ka prezan, lè se de zanmi. Ebyen, nan mond lan, se yon moun ki pa konvèti ou byen avèk li, gen kote li envite w kòm kretyen ou pa dwe ale. M pa konn si w la, Bondye beni w. Gen fason, wè, gen fason, gen dye pa l l ap adore, l ap sèvi. Dye pa l la ou pa dwe sèvi l. Pa egzanp, si lemond lan ou byen avè l, w ap fonksyone avè l, si l envite w nan yon vodou, se kretyen w ye ou pa dwe al nan vodou sa. Si l envite w nan yon bal, ou pa dwe al nan bal sa. Sa vle di dja fason sa ou pa zanmi l. Si l envite w, la sa a m konnen petèt kòm isit pa twò fè l, men lè w gade nou konn fè l. Si moun sa a, paske imedyatman w asèpte pou fè parenn, marenn maryaj osinon pitit yon moun ki pa konvèti, imedyatman l ap fè fèt andwaye timoun sa a, Fò w la. E pandan w la, ou pa ka bay lòd kisa pou l fè nan resepsyon andwaye a. Paske li se katolik ke l ye, li ka selebre andwaye pitit li jan l vle. Li ka lage mizik bal ladan, li ka lage bwason ladan, li ka fè nenpòt bagay ladan. Men kòman nan santèn moun yo envite epi pou pa ka patisipe nan pwogram ke yo genyen an. Èske w la? Bondye beni w. Kounye la, nan mond lan n ap gade, nan sijè a nou ye wi. Si ou pa alèz ak moun, ak moun ki pa konvèti, ou mèt di ou te mèt fè pakèt ou, antere nan yon twou. Menm lè se Bondye ki bay opòtinite a, men pati kretyen an, nou ka di sa ouvètman, kiyès k ap fè kretyen viv? Se moun ki pa konvèti? Epi w sezi di sa? Bondye beni w. Bon, tann nou pran egzanp. Nan nou tout ki la a, Kiyès nan nou ki gen kapasite nou gen yon moun k ap travay lakay nou? Men konbyen nan nou, nou tout ki la a, ak kiyès n ap travay? M pa konn si w la, Bondye beni w. Ak kiyès n ap travay? Ak moun ki pa konvèti. Sa vle di, gon fason ou pale moun sa mal poutèt li pa legliz. E sa w ap benefisye yo pou sèvi Bondye, se atravè moun nan. Pale non frè Nono, gen mizik gade tèt kale talè la. Wè, gade, se sa k fè anvan nou pale de yon moun ki pa konvèti, Fòk nou konnen kòman sa. W ap ka jwenn, si pito, ou gen dwa jwenn relijyon ki di w, pliske tan Bib la di w pa zanmi lemonn, enben depi moun nan pa konvèti, piga w, gade, menm bonjou pa ta dwe di l. Petèt gen moun ki ka di sa. Men non. Non. Wè, Ebyen, men aksyon moun nan, ou pa dwe patisipe ladan l. Wi, lè w ap travay avè yon moun, fò w gentan demontre se kretyen w ke w ye. Bondye beni w. Ou wè, gen fason l ap viv, gen l ap konpòte, ou menm non. Tout mesye wa yo, tout Danyèl yo, tout Abèdnego, Chadrak, Mechak. Nèg sa yo te gen bon pozisyon, men te vin gen yon lòd sevè pou yo bandone Bondye yo a. Men bagay sa yo te di, si se pou sa, mon wa, mwen obeyi w vre, mwen zanmi w vre, mwen renmen travay la vre, mwen renmen plas la vre, men pou m dezobeyi Bondye m lan pou m obeyi w la, di, ditou. Bondye beni w. Ditou. Ou ka travay ak nenpòt moun ki pa konvèti. Domèn travay la, kèlkeswa sa li di w fè, fò w fè l. Men bagay ki pa fè pati zidwòl, ou pa la, ou pa ladan. Bondye beni w. Jak esplike la, li di, kijan fè gen goumen? Kijan fè gen goumen ak kont nan mitan nou konsa? Se sa y ap ale dirèk ki fè nou di w konsa, ou gen dwa konnen plis ke tan ou se levanjil, ou gen dwa konnen ou pa yon mond. Epi ou mèt ou gen dwa gen 50 an nan legliz, pi gwo mond lan se ou menm. Poukisa? Ebyen, si mond lan, moun ki pa konvèti a, e pa tout, yo menm y ap goumen, y ap gen kont nenpòt ti bagay, yo fè zen, yo pete kont, y ap goumen. Men si mwen menm ou menm ki se kretyen, Nenpòt ti bagay ou tande batay nan mitan nou, goumen nan mitan nou, kisa nou ye la? Kisa nou ye la? Se mond lan ke nou ye. Bondye beni w. Se mond lan ke nou ye. Kretyen k ap sèvi Bondye pa ta dwe gen batay kont nan mitan nou. Si nou ta pran yon egzanp trè klè, kisa pèp ayisyen nan peyi Dayiti ye? Vrèman se mond lan yo ye. Paske yo tout ap goumen yonn ak lòt. Men gon bagay alò, plis ke tan, e anpil rimè ap pale de pastè petèt ki prezante nan yon seri de ka. Men nan 100, e 90 pousan plis se moun ki pa konvèti. Ebyen, si pa egzanp aksyon moun sa yo ap fè a, pou nou menm kretyen nou ta komèt yo, ebyen nou, ni nou menm ni yo menm nou se menm bagay. Nou pa ta dwe ap goumen pou nenpòt ti bagay. Nou pa ta dwe ap fè kont pou nenpòt ti bagay. Imedyatman ap gen batay nan mitan kretyen, ap gen goumen nan mitan kretyen, nou pa sanble ak lòt bagay, nou sanble ak mond lan. Nou pa bezwen ale nan detay, nan konpòtman, kisa, nan vètman, nan abiman, nou pa prale nan tèm sa yo a. Men n ap pale w de batay. Sa sèvitè a di Jak, kijan fè gen goumen ak kont nan mitan nou konsa, kote sa soti? Kesyon an, moun ki fè pati Kris la pa ka nan batay tout tan. Moun ki fè pati Jezi Kris, si sa yo pote, yo pote lapè. Kisa yo pote? Yo pote kè kontan, ankourajman. Men moun ki fè pati mond lan, yo pote lagè, dekourajman, dezolasyon. Ki te mele yon moun pou pran yon kouto pou Gade, li atire sou yon moun parèy li. Ki mele yon moun movèzespri ap dirije pou l pran yon rach pou l fann yon moun tou vivan? Ki kote sa sòti? Sa yo pa sot nan Bondye. Wè, imedyatman, mwen menm avèk ou, wè nou gen yon panse konsa nan tèt nou. Konnen sa pa vyen de Bondye, sa vyen de Satan ledyab. Bondye beni w. Wè, li di ki kote sa soti? E sa soti nan move lanvi k ap goumen nan kò nou. Se kò a, move lanvi yo, move dezi yo, ave sò lòt moun. Se sa ki pèmèt n ap goumen. Wè lèzòm ap goumen, kretyen ap goumen. Kretyen se pou yon moun ki apa. Wi m te konn goumen. Wi m te konn batay. Wi m te konn joure. Wi m te posede gwo mo nan tan lontan. Men kounye a w pa ka fè bagay sa ankò. M pa konn si w la, Bondye beni w. Men sa l ap di w la wi. Se sa k fè nou di w gen moun ki pi mal pase yon mond. Gen kretyen kote lage yon bout mo, se latè tranble. La menm moun sa pa ka di se kretyen li ye, moun sa se mond li ye. Gen kretyen ki ka di, mwen m pral di yon betiz gade betiz sa m ap di la, l ap byen resevwa l. M pa konn si w la, Bondye beni w. Moun sa ou pa bezwen wè anyen se mond ke l ye. Kèlkeswa pozisyon ke l genyen an. Kèlkeswa pozisyon ke l genyen nan ministè Kris la. Depi w tande moun nan di m pral bay, m pral bay foul la yon betiz. M pral di yon grenn pawòl la m konnen monchè jis l antre anba tè li pap janm gade m nan je. Ou te mèt abiye an blan nan tout cheve se mond lan wi. Wè, te mèt abiye an blan nèt e mond lan wi. Kretyen an, wè, kretyen an se pou toujou ap di Bondye mèsi paske moun ou te ye a, se sa 2 Korentyen 5, 17 di, moun ou te ye a, ou pa la, ou pa moun sa ankò. Men pou di ou pa moun sa ankò, pawòl ou te konn di yo, ou pa ka di yo ankò. M pa konn si w la, Bondye beni w. Imedyatman, ou toujou nan menm vye pawòl, menm vye betiz, gade, ou toujou gade pa gen moun ki ka sipòte w. Mòd la w ye. Pati Kris la. Moun Bondye chanje a. Wè, moun Bondye chanje a, tout tan l ap ri, l ap souke tèt li, l ap di Bondye gen pouvwa. Mwen menm, gen bagay m pa t ap ka sipòte. Epi men kòman m ap viv yo. Wè, li di nou anvi yon bann bagay, men nou pa ka jwenn yo. Bondye beni w. Lòm se menm jan ou menm ki se kretyen. Gen bagay pou anvi genyen. Gen bagay tou pou pa anvi genyen, menm lè kò a ba w egzijans. Paske tout bagay k ap egzije kò a, se nan kò sa l ye, lachè ke l ye. Wè? Gen bagay ou anvi genyen, sèl ou menm ou anvi gen tout bagay. Kesyon an, èske w nan pozisyon pou genyen yo? Li di konsa, Lè nou anvi gen yon bann bagay, men nou pa ka jwenn yo. Lè konsa, nou pare pou nou touye moun. Sa nou di pou sa e? Elas! Wè, lè mond lan, lè mond lan, nou kapab di kisa, lè monn nan se yon moun ki poko kretyen, ki poko lave avèk san Kris la, li vle gen anpil bagay, kounye a lè l pa ka jwenn yo, li pa gen lòt bi nan tèt li, se pou l tiye moun, se pou l al traka moun, wè, se pou l veye lè moun nan gon bagay pou l vòlè l. Lè ou wè ou anvi gon seri de bagay, ou poko ka gen, mande Bondye pou Bondye kontwole lespri w. Bondye beni w. Wè, paske bagay sa ap fè w fè sa ou pa t dwe fè. Wè, l ap fè w gade afè, afè, afè ankò. Men lè se kretyen w ye, kretyen, kreya, Kris, moun Kris la, ou bezwen tout bagay. Men lè bagay yo poko rive, w ap gen sa yo rele pasyans. Nou anvi sa ki pa pou nou, men nou pa ka jwenn yo. Bondye beni w. Lòm lan, sa yo rele mond lan anvi bagay ke yo p ap janm jwenn yo. Ou pral wè sa Labib di. Lè w anvi gen yon bagay, kisa ou poko jwenn li, kisa li fè w fè? Nou menm ki se kretyen, bagay sou latè, fòk nou goumen pou yo, pou nou genyen yo. Men fòk nou pa kite yo pran nanm nou. Pito nou plis goumen pou opsyon, pou pouvwa, pou pwisans, pou konfyans, pou lafwa. Bondye beni w. Konbyen e pa fasil, pa fasil pou tande on moun ap lapriyè, pou tande moun ap mande opsyon, pouvwa, otorite. Pa fasil. Moun kretyen an Kris la k vle pote viktwa nan yon seri de batay, nan yon seri de konba, nan lapriyè anvan li mande tout bagay, Seyè, m pa konprann opsyon m, m pa konprann lafwa m, m wè m make konfyans. Nou tout ki chita la, nou tout konn sa nou manke materyèlman. Nou tout konn sa nou anvi genyen materyèlman. Men difisil pou nou mete pati espirityèl la devan aprè materyèl. Pou w malad, e pa, gade, se pa sèlman pouvwa ou bezwen genyen pou w priye pou maladi, pou maladi a geri, men ou menm ou bezwen gen pouvwa tou lè w malad pou w priye pou w geri. Fò w mande konfyans sa, fò w mande lafwa sa. Wè, fò w mande grenn opsyon sa. Fò w mande la crainte de Dieu. Men elas, m ap priye, premye sa, e m bezwen yo vre, yo sou latè, fò w viv yo. M bezwen machin, m bezwen moto, m bezwen kay, m bezwen yon vwayaje, m bezwen lajan. M gen 5 bagay men m poko janm di m bezwen sa rele pou pouvwa. M bezwen don de pèseverans. Lè w gen don de pèseverans, se pa ti nenpòt ti bagay k ap ba ou pou w pa pèsevere, pou w pèsevere. Don de pèseverans. Lè w gen don de pèseverans, move rega pa ka fè w pa pèsevere. Sitiyasyon pa ka fè w pa pèsevere. Te ba w valè, ou pa gen pa pèsevere. Se pa bagay sa ou wè. Ou te gen respè, se pa bagay sa ou wè. Moun t ap pale w mal, se pa bagay sa ou wè. Bondye beni nou. E lè w wè sa, ou pa gen anyen ou vle wè, ou vle wè lavi w konte pou Jezi. Pou di lavi w konte pou Jezi. Fò w konnen se pou Jezi l ye vrèman. Li di konsa, nou pap jwenn yo. Lè konsa se fè kont, se goumen, si nou pa jwenn yo, sa nou bezwen an, se paske nou pa mande Bondye nan yon kondisyon espesyal. Se pa paske Bondye pa vle ban nou. Se pa paske Bondye pa ban nou. Mezanmi, èske yon kretyen, alò, eskize m, èske yon kretyen ka di Bondye pa janm bay? M pa kwè yon kretyen ta dwe di yon bagay konsa. Si w ap fè yon kout je nan mond lan, jan Bib la di a, frè m ak sè m, si nou ta pran, menm lè lè a gendwa poko rive, e konsa lè a te ka rive tou. Si w fè yon ane, ou pa janm rive entène lopital, Bondye pa fè anyen? M pa koute w la, Bondye beni w. E si w ta va kontwole konbyen moun, menm gade pou gade yo wè se moun ki gen lajan. Moun sa yo, gade, chak 15 jou, se pa nenpòt ti machin ki pou vin pran yo lakay yo. Se machin modèn ki pou vin pran yo al depoze lopital. Bondye pa fè anyen pou ou toujou. E gen bagay ke w travèse, Bondye pa kite w konnen yo. M pa poze w la, Bondye beni w. Se sa fè fò tout tan pou di Bondye mèsi. Men se pa lè lajan bèl vre, nou pa ka viv san lajan. Se pa lè moun bèl pou ap di Bondye mèsi. Bondye fè twòp bagay pou ou, pou mwen menm, pou ou menm. Fò nou gen sa rele rekonesans. Li di konsa, Menm lè nou mande, nou pa resevwa anyen, paske nou mande mal. Bondye beni w. Gen granmoun la ki konn fè rèl sou tèt yon timoun parapò timoun nan mande y mal. Tande sa m ap di w byen wi. Wè, timoun nan mande y mal, gen timoun nan li mande ak otorite. Bondye beni w. Ou konn fè rèl sou tèt timoun nan poutèt sa. Di m lè w mande Bondye yon bagay. Wè, li di se sa k fè nou mande l mal. Se sa k fè mwen menm, ou menm, lè nou mande yon bagay, nou mal pou resevwa l. Paske nou mande l mal, nou pa konn kòman pou nou mande. Nenpòt moun konnen adrès pou yo fè. Bondye beni w. Alò, ou pa konnen si w poko pase nan etap sa. Men m kwè kisa? Menm lè w ap travay avè yon moun, petèt sa m ta pral di la, ou gen dwa di, non, m pa konn prete lajan nan men moun. Tout sa se yon gras Bondye fè pou ou si w poko rive nan etap sa. Men konsa ou gen dwa ap travay nan yon travay, mèt travay la ou ka gen yon pwoblèm, men ou bezwen pou mèt travay la prete w yon lajan. Kòman w mande l? Si w di, a m konnen w, ou konnen m dwe w, ou konnen m dwe m, ou dwe m, m bezwen tan nan men w paske w dwe m. M pa konn si w la, Bondye beni w. Kisa y a pral di w si dat la poko rive pou l peye w, l a pral di w tann dat la paske dat la poko rive. Men gon fason w mande l. Gon fason w mande l, depi se yon moun ki genyen oubyen Bondye fè l tande sa l ap di w la, l ap tande w, l ap ba w yon bagay kanmenm. Sa vle di fò w konn kòman w mande. Wè, ni pitit, ni mesye, ni madanm. Lè mesye yo mande fi a yon bagay, pi fè manje pou li, eksetera, kòman l mande? Lè dam lan mande mesye a, kòman l mande? Nou mal mande. Frè m ak sè m yo, an nou pa goumen pami nou pou nou pa sanble ak lemond. Èske nou ka sot nan jèn nan la, epi pandan nou sot nan jèn nan la, depi nan wout la, vwazen yo se eskandal joure nou ki fè vwazen yo t ap dòmi yo reveye? Bondye beni nou. Èske nou gen dwa sot nan legliz dimanch maten, en, nou poko rive lakay nou, gade, nou de moun ap pete eskandal, ap joure? Ou pa gen sa, sa kon mòd ou ye, se mòd ou ye, mòd ou ye. Sa fè ou pa, lè w konnen w pa lemond, nou di sa, lè w konnen w pa lemond, ou se yon gwo lemond ke w ye. M konn tande lemond yo ap di sa. Epi gen de pafwa moun yo di e Satan k fè konsa, e pa vre, se pa tout bagay se Satan k fè konsa. M konn tande moun yo di, pa nan kote y ap soti la, legliz wi. Bondye beni w. Legliz wi y ap soti. Tande joure yo. Tande eskandal yo. Pa pale, mwen toujou di sa. Lè w ap gade vi mond lan. Katolik yo, anpil houngan yo, bòkò yo, malfektè yo, gen nan yo ki byen viv. Poukisa Babekyou ap mete, kòman m ta di sa, sosyete l la viv ansanm? Moun k ap fè mal, moun k ap touye moun, k ap brile moun, yo rele pati sa, kòman? Viv ansanm. Si w ta va dechifre viv ansanm lakay nou, ki ta dwe sa. Viv ansanm. Gen moun ki tande viv ansanm men yo pa konn sa sa rele viv ansanm. M pa konn si w la Bondye beni w. Sa sa rele viv ansanm, tèt ansanm, men ansanm, menm santi, gade, menm santiman, menm kè. Bagay yo gwo. Bondye beni w. Bagay yo gwo. Menm kè. Frè m ak sè m yo, nou pa dwe zanmi lemond. Lemond la ap goumen, ou pa ou menm ou pa nan goumen. Fò w yon egzanp nan mitan yo. Ou jwenn de moun ap goumen la, E pa pandan w wè moun nan ap goumen epi w di gade sa di jan mwen te ba w kou sa la a. Gen de pafwa moun nan pran kou li dakò e aprè li ta ti kou li trankil wi. Bondye beni w. Jan m wè depi m ap gade la m ap gade m wè gwòsè kou sa yo ba w m wè si w ap ret avè l. Epi met bib mwen nan men m. Bondye beni w. Bib mwen nan menm non. Frè m ak sè m yo, pa kite batay la, kite goumen an. Se kretyen ak kretyen. Li lè pou nou pa pèdi tan pou granmesi. Sa pa fasil. Pou nou kapab priye pou Bondye tande nou, fòk nou pa nan batay. Fòk nou pa ap goumen yonn ak lòt. Fòk nou kapab gen sa rele amou, amou Kris. Pou w genyen l, fò w chèche l, fò w mande l. E sa l di, nou pa konn mande. Mande lanmou, mande sajès. Mande pasyans, mande bon konprann. E sa pou mande anvan. Bondye m vle sèvi w, m santi m vle sèvi w men m pa kapab. M renmen w, men m poko santi vrèman si m ka renmen w vre. M vle bay mond lan do, men gen anpil bagay k ap enpeche m. Mond lan bèl vre. Si ou pa ede m, m ka pèdi nan mond sa. Ou pa ka goumen ak mond sa. Mwen menm avèk ou, nou pa ka goumen ak mond sa san Sentespri Bondye. Bondye beni w. Nou pa ka goumen. Se sa k fè li di, e se pa ak lòm w ap goumen non, se avèk move zè, movèzespri, move lanvi. bagay sa yo. Lè yon frè w, yon sè w, sonje sa m te sot di w talè a, ou wè yon frè w tonbe nan yon zak, pa prese di kèk bagay de moun nan. Di Bondye mèsi paske w pèmèt mwen poko rive nan sitiyasyon sa. Gen kote w pase, gen sa w viv. Si Bondye pa te renmen w, ou pa ta ka chita la. Bondye beni w. Ou pa ta ka chita la. Ou te ka menm moun yo, ou te ka nan men leta, ou te ka yon malfektè, ou te ka yon tiyè de moun. Valè bagay moun fè w. Men, depi w remèt tout bay Bondye, Bondye ap aji. Bondye beni w. M ap kite nou avèk ti grenn pawòl sa. Kretyen, dja mesaj la fini, men m ap kite nou ak ti grenn pawòl sa. Kèlkelanswa atak ke ou ta ka, yon moun ta ka atake w, pa menase moun. Bondye beni w. Sonje m di nou sa. Tout lòm ki madichonnen, madichon ap sibi l. Tande sa m ap di w, Bondye beni w. Paske lavi lòm jou an jou l ap pi kout. Jou an jou lavi lòm ap pi kout. Moun nan te deja gen de madichon ap sib li. Osinon, moun nan gen yon seri de gwo vye pèsekisyon ki dja t ap rive limit pou kont li, si moun sa pa anba zèl Kris. Epi li vin frape ansanm avèk ou, epi kounye a w ap menase moun nan. Vwala, yon pwoblèm vin rive moun sa a, kisa w ap, ki, ki responsab, kòman w ap sipòte bagay sa a? Gen moun si tèlman yo pa gen kontwòl, yo bliye si te levanjil yo ye. Yo bliye si te kretyen yo te ye. Nenpòt ti bagay, se sa Labib la di a la, nenpòt ti bagay ou tande y ap menase moun nan, y ap pwomèt moun nan. Gen bagay ou pwomèt moun nan, si te sèl ou menm ki ta pran nan zen, ou ka pwomèt yon moun yon bagay, yon bagay pou w di. Epi, ou ka retire kò w. Men e rès moun yo? Pa pwomèt moun. Kèlkeswa sa yon moun fè w,